Ou menm ki te toujou vle kreye kontni sou entènèt la san montre vizaj ou, nou nan pati 2 videyo sa kote ou pral aprann etap pa etap kòman ou kapab fè sa. Ou menm ki potko abòne avèk paj sa, se pi bon moman pou fè sa pou pa rate tout bon videyo nou gen pou n lage nan stil sa epi pa bliye kite grenn like paw la sou videyo a. Welcome guys, byenvini nan pati 2 videyo sa kote ou menm ki pat gen posiblite pou te gade premye videyo nou te fè a ebyen m konseye w al gade l pou pa pèdi tout ti detay m te moutre w e pou pa flou tou nan pati videyo sa. E ou menm ki potko enskri sou platfòm nan, m ap kite yon lyen nan deskripsyon videyo sa, gras avèk lyen sa w ap jwenn plis avantaj lè w enskri sou li. Deja, nou sou platfòm nan la, men avan n ale pi lwen, avan nou kòmanse kreye kontni, ou sipoze deja sible yon nich ou bezwen fè videyo yo. Ann di pa egzanp ou deside kreye kontni sou mizik, se yon bon bagay li ye. Kounye a la pou w jwenn plis ide, ou pral bezwen ale sou ChatGPT. Se la tout bagay yo pral pase, epi w ap vini sou platfòm nan la pou aplike sa ChatGPT li menm li ba ou yo. Ann di la m deja sou ChatGPT, e m te deja mande l e kreye yon pèsonaj pou mwen. Kote pèsonaj sa li menm li pral fè yon piblisite pou mwen pou Black Friday. E ou menm tou ki ta bezwen kreye yon pèsonaj, kote pèsonaj sa li menm si w vle li chante sou entènèt la, ou pral bezwen kreye yon prompt avèk ChatGPT pou ChatGPT li menm li jenere imaj la pou ou. Oubyen tou si w pa vle ChatGPT jenere imaj la, ou prale sou Pollo AI pou l jenere imaj la pou ou san pwoblèm. La m te deja mande l pou l kreye yon pèsonaj maketing pou mwen, kote pèsonaj sa li menm li pral fè piblisite pou Black Friday Dalexon Locker a. Deja, m te mande l tout sa pou l fè pou mwen, kòman m vle pèsonaj la, ou menm sa pral depan de preferans ou, ou kapab pale avèk ChatGPT. Pa enkyete w si w wè pa m nan an anglè, ou kapab mande li an fransè oubyen an kreyòl. Men m konseye w fè l mete prompt yo an anglè, apre w fin pale avè l an fransè oubyen an kreyòl pou w kapab jwenn yon pi bon rezilta. La, deja li ban mwen prompt mwen an, m kapab aplike li sou ChatGPT ankò oubyen m ale sou Pollo AI. M prale sou Pollo AI kounya, sa se pèsonaj mwen m pral kreye. Lè w fin rive sou Pollo AI kounya, ou prale nan pati kreye a, pa bliye m te di w, e nan premye videyo a, si toutfwa w ta bezwen chanje lang ki sou platfòm nan, ou prale nan pati pwofil w a anlè a la, aprè sa w ap klike sou Language, chwazi fransè si toutfwa w pa konprann anglè. Lè paj la li menm li fin tradui kounya, ou pral anlè a la kreye un nouveau. Lè w fin klike sou li kounya, kòm se yon tèks nou bezwen konvèti an imaj, nou prale nan pati sa texte vers image. Si se yon imaj m bezwen konvèti an videyo, si pa egzanp ou deja gen imaj la, ChatGPT deja jenere imaj la pou ou, ou prale nan pati sa la, image vers vidéo, men nou gen pou nou wè sa pi devan. Nou prale nan pati texte vers image. Sa se si toutfwa w ta vle se Pollo AI ki pou jenere imaj la pou ou. Lè w fin klike sou li kounya, pral bezwen mete prompt ChatGPT te ba ou a la, m ap mete prompt lan nan espas sa la. M fin mete prompt lan nan espas sa la, si n klike nan pati modèl anlè a la, kote nou wè curseur m nan ap pase a, m ta klike sou li, m kapab jenere imaj la avèk Pollo AI. Si m vle, m kapab jenere li avèk Google Nano Banana. Si m vle, m kapab jenere li avèk Midjourney. M p ap fè sa, m ap jis chwazi premye opsyon an ki se Pollo. Epi, lè n desann anba nèt, n ap wè yo ba nou 2 opsyon. Ki mòd nou ta bezwen jenere imaj la? N ap chwazi mòd pou a pou imaj nou pral kreye a li pi reyalis. Epi n ap desann anba nèt. La y ap mande nou pou n chwazi fòm imaj la, men m konseye nou chwazi 9 pa 16 la. Si toutfwa w ta gen pou fè videyo avèk imaj sa pou w pa gen pwoblèm pi devan. Lè w fin chwazi pati sa la kounya, w ap desann anba nèt, ou pral bezwen chwazi nonb dimaj ou ta vle Pollo AI jenere pou ou a. M ap chwazi 2, ou menm ou kapab chwazi yon sèl oubyen 4, sa pral depan de ki kantite foto ou bezwen. Aprè sa, n ap klike sou kreye anba la. Nan kèk minit ase, ou pral jwenn rezilta imaj sa. Jan n kapab wè a, imaj la li menm, li gentan kreye. Si pa egzanp, m ta klike sou imaj la, n ap gade ki imaj yo kreye ba nou. N ap wè se yon bèl pèsonaj e Pollo kreye pou nou. Kounya la, pèsonaj la li menm, si l pa nan gou w, ou kapab ale sou ChatGPT pou ChatGPT reyaranje pèsonaj la pou w reyaranje prompt lan epi pou w vin sou Pollo AI ankò pou w jenere imaj la. Sa k pi enpòtan la kounya, e se anime imaj sa. Si pa egzanp ou ta bezwen anime li, lè w fin klike sou li, ou kapab klike nan espas sa la kote ou wè curseur m nan ap pase a ki se image vers vidéo. N ap klike sou li. W ap ateri anndan entèfas sa. Kou anime imaj sa, w ap retounen ankò sou ChatGPT. Kounye a w pral pale avèk ChatGPT kòman w ta vle anime imaj la. Sa va depan de preferans ou. Mwen menm m te deja fè ChatGPT jenere yon prompt pou mwen. Pa egzanp, ann di m ta seleksyone prompt sa a se. Lè m fin seleksyone li, m kopye li, m ap fè klik dwa, aprè sa m ap kopye l, epi m ale nan pati Pollo AI la, m mete prompt lan nan espas sa la. Lè n fin mete prompt lan la, si nou moute, n ap wè nou kapab jenere animasyon sa avèk VO 3. Pa bliye nan premye videyo a n te prezante w ansanm douti e ki anndan Pollo AI kote w kapab sèvi ansanm avèk yo. Si pa egzanp m pa ta vle jenere l avèk Google VO 3, m ap klike sou li. Fin klike sou li kounya, si m vle m kapab fè li avèk Sora. Mwen menm m ap fè li avèk Pollo 2.0. Si w vle, ou kapab chwazi tan ou ta vle animasyon an li menm li fèt. Mwen menm m ap chwazi 5 segond. Epi ki kantite videyo ou ta vle Pollo fè pou ou, m chwazi yon sèl la. Lè n desann, yo ba nou rezolisyon an, m ap chwazi 1080p. Epi m klike sou kreye, men pa enkyete w de de sa yo m pa seleksyone. Aprè sa, lè m fin klike sou kreye, ou pral wè rezilta Pollo li menm li pral ban mwen. Se yon bagay eksepsyonèl, ou menm ki ta bezwen kreye kontni, ou kapab kòmanse konsa sèlman. Ou pral bezwen jenere plizyè, plizyè bout videyo epi ou konpile yo ansanm pou poste sou rezo a. Men rezilta nou jwenn nan avèk Pollo AI. Nou anime imaj nou san pwoblèm, sèlman pa bliye m te di w depi nan kòmansman w ap bezwen gen yon bon prompt. Se ou menm ki pral mande ChatGPT kisa w bezwen, epi l ap jenere prompt lan pou ou pou w jwenn yon rezilta konsa. Pral moutre w yon piblisite m te kreye pou Mega Black Friday mwen an avèk Pollo AI. Byen avan m play videyo a, n ap wè m te kreye pèsonaj la avan. M te chwazi sa, epi lè m play videyo a, n ap tande kisa l di. Ou pare pou Black Friday Dalex la? Klike sou lyen ki anba a pou rezève plas ou. Ok, se konsa m te kreye piblisite sa avèk platfòm nan. Ou kapab fè tèt ou travay pou jwenn ide kòman ou menm ou kapab kòmanse kreye kontni nan nich pa w la. Se yon bagay ki byen senp pou kapab kòmanse jenere pwofi sou entènèt la. Gen yon pakèt paj, se fason sa yo itilize san yo pa parèt vizaj yo, y ap jenere anpil kòb sou entènèt la. Èske w pa konn wè tip videyo sa yo? M pral mete l sou videyo m nan, ann tande. La m ap soufri lontan m anvi souri. Tip videyo sa yo menm, yo fè yon pakèt views sou entènèt la e se mwen menm ki kreye l avèk platfòm sa. Ban m moutre w kisa m te fè. M te kreye yon pèsonaj. Pèsonaj la men ni. E Pollo AI te kreye 2 pèsonaj pou mwen. Ou menm, ou kapab chwazi yon pèsonaj, fè l bèl. Mwen menm, se fason sa m te renmen pèsonaj la. Lè m fin kreye pèsonaj la kounya, m ale nan pati Avatar AI. Sa se yon vwa ki te deja anrejistre, ann di mizik sa ki te anba videyo a. Ou pral mete li sou imaj la epi pou vwa moun nan li menm, pou jès moun nan li menm, li match avèk mizik la. Si pa egzanp ou pa t jenere imaj la sou Pollo AI, w ap fè back, w ap fèmen pati imaj sa, epi sou kote nan menu an, w ap wè opsyon ki make Avatar AI. W ap klike sou li. Y ap mande w pou w seleksyone yon avatar oubyen pou w seleksyone yon imaj. Depi w ta fin klike sou télécharger l'image, y ap voye w nan galri telefòn ou an oubyen nan pati mes fichiers sou laptop ou a ou fin chwazi imaj la. Lè m fin chwazi imaj la, imaj la li menm li tou kadre, m ap fè ok. Lè m fin fè ok, imaj la li menm l ap telechaje nan espas sa la. Si pa egzanp, m te bezwen fè yon piblisite pou yon pwodui, nou konnen de nos jours la, anpil pwodui ap vann sou entènèt la, m kapab vini nan pati sa, epi m jenere tout bagay pou kont mwen. Lè w fin mete imaj la nan espas sa la, w ap wè opsyon ki make télécharger l'audio. Si toutfwa w pa gen odyo, ou kapab mete yon prompt, e men m konseye w mete odyo a pito pou imaj la li menm li kapab match avèk odyo a epi pou tout bagay ka soti nòmal. Lè w fin klike sou télécharger l'audio, chwazi menm mizik la ankò epi y ap ba ou ki pati nan mizik la ou ta vle pèsonaj la li menm li chante. Aprè sa w ap klike sou confirmer le recadrage. W ap gen posiblite pou chwazi mòd standard ki se 30 segond. Si w vle l plis, w ap chwazi dezyèm opsyon. Aprè sa w ap klike sou créer epi w ap jwenn rezilta sa. Mete l sou ekran videyo m nan avèk pwosesis m montre w la. Si toutfwa w ta vle kreye videyo anime, videyo ti komik, ebyen pa gen pwoblèm, ou prale nan pati videyo kout AI, lè w fin klike sou li kounya, w ap ateri anndan entèfas sa, ou pral chwazi kisa w bezwen fè a. Ann di n klike sou change anlè a la, ou pral chwazi si se short pou w fè pou animo, si se short apezan oubyen si se short kou metraj. Lè w fin chwazi sa w bezwen an, kounye a la w ap fè back, epi anba la, ou pral chwazi yon pèsonaj ou te kreye sou ChatGPT oubyen ou te kreye avèk Pollo AI, epi ou entegre l nan espas sa la. Ann di pa egzanp, ou ta vle fè desen anime, epi ou entegre yo nan pati sa la, epi ou deja gen pwonp ou, rezilta ou bezwen an, w ap jwenn li san pwoblèm. E si toutfwa m ta bezwen telechaje videyo, imaj m te deja pwodui a, ebyen kisa w ap fè? Ou kapab ale sou imaj la anlè a la, oubyen videyo, ou klike sou ti ba telechajman la, y ap di w pou w telechaje limaj san filigràn, oubyen ou kapab telechaje li avèk filigràn. M ba ou yon gid kòman ou kapab fè videyo sa yo etap pa etap. Kounye a tout desizyon yo menm se nan men w yo ye. Retounen nan pati akèy platfòm nan ankò. Si pa egzanp la, nan paj dakèy la, nou desann anba nèt, nou ta bezwen fè stil efè sa yo avèk Pollo AI. N ap just klike sou efè nou bezwen an. Si pa egzanp, m ta klike nan pati billboard la, la jan nou wè a. Kounye a la ou pral bezwen chwazi imaj ou bezwen parèt sou billboard la. Fin chwazi imaj la, w ap desann anba nèt, apre sa w ap klike sou kreye. M te deja kreye yon billboard avèk yon flyer Black Friday. N ap wè flyer a kòman l parèt nan billboard la. Byen senp, byen nòmal. Kounye a la sa rete a ou menm si w vle fè tip e kontni sa yo, tip videyo sa yo pou w poste sou stati w pou moun kapab wè. E si pa egzanp nou ta fè back ankò sou Pollo AI la, n ap wè se yon pakèt efè. Depi efè sa ou ta klike sou yo, ou mete yon imaj, ou mete yon videyo, w ap gen posiblite pou w jwenn menm rezilta ansanm avèk moun sa yo. Nou rive nan fen videyo sa kote ou te aprann yon pakèt bagay kòman ou kapab soti de A pou rive nan Z pou kòmanse kreye kontni sou entènèt la. Si videyo sa li menm li te enterese w, pa bliye pataje li avèk yon lòt moun.